Bonjou, bonswa tout moun mwen yo. Kijan nou ye? Mwen espere nou trè byen. Jodi a, pran chèz ou, chita, m pote pou ou 10 kreyati ke si yo pa t filme, ni mwen menm, ni ou menm, pa t ap janm kwè èt sa yo egziste. E videyo sa a, aprè ou fin gade li, w ap gon ide de sa k ap pase nan mond lan. Paske mond sa a, reyèlman, nou ka di li pa piti. Mèsi a ou menm ki abòne deja, ou menm ki poko fè sa, fè sa kounya la. Nou pral pote videyo a pou ou. Zanmi mwen yo, nou konnen ki itilite kamera. Kamera, li itil anpil pou l siveye, pou l kontwole sa k ap pase nan antouraj ou. Ebyen, nou pral wè kèk èt kamera sa a arive filme. E chita, pran san w pou gade ti videyo sa a avè mwen. M pote 10 èt ke yo filme. An nou ale. Nimewo 10 la, sa pase o Meksik, nan yon mezon Viviane Gomez. Dam sa a, pandan l devan kamera li, li wè yon èt etranj k ap pakouri nan lakou li. E èt sa a, yo pa t janm konn wè li avan. E sa a te bay dam sa a pwoblèm anpil. Li mete li sou Facebook e bagay sa a, li te fè yon tole, moun t ap di, ki èt sa, ki èt sa. Nimewo 9 la, nimewo 9, ou pral wè yon jèn gason ki deside al vizite yon tou ego, si n ta rele l konsa nan peyi nou. Ebyen, li pran kamera li, li rantre nan zòn sa a, li te panse ke li t ap jwenn moun nan zòn nan. Lè l gade, li wè yon èt. Li wè je èt la klere kou limyè. Li, e nèg sa m ka di l trè brav, lè èt la wè li, ke pou misye ta kouri, e kòmsi wè misye ap avanse pou l filme èt la, èt la pati, li kouri l ale. Nimewo 8, sa pase nan yon vil ann Ewòp. Yo wè yon èt ki nan yon rivyè, ki nan yon lak. Ebyen, anpil moun di èt sa, lè w ap gade l byen, li ta sanble a yon bourik, lè jan n ap gade tèt li a. Men, anpil moun zòn nan di non, li pa bourik, paske yo abitye wè èt sa ki ap fè pakou sa nan lak la. Paske yo di yon bourik, li pa t ap kapab ap fè va e vyen konsa. Gen moun ki di se yon bèt ki pi gwo ke bèt sa ki ap fè pakou sa. Sa, anpil kesyon poze, ki jan de bèt sa ki gen rezistans sa nan lanmè sa ki ap fè pakou sa, moun mwen yo. Sa vle m di nou, lanati li chaje bagay etranj ladan l. Mwen menm avè w, nou p ap janm ka fin konprann reyèlman lanati. Nou pati pou nimewo 7 la. Nimewo 7 la, sa a li pase o Panama. E nou ap gade yon èt ki vrèman etranj ke yo filme. E gen menm moun ki di, èske reyèlman sa fèt vre? Paske lè jan n ap gade jan èt la gwo, jan èt la enpozan, sa a te bay anpil, anpil pwoblèm. Nou prale kounye a pou nimewo 6 la. Sa pase an End. Ou konnen Endyen yo, anpil dèfwa, li trè di pou yo jwenn dlo. Ebyen, gen yon mesye, pandan l ap fouye pwi, li fouye, fouye pou l chèche dlo, men kisa li jwenn? Li jwenn yon ti èt ki sanble avèk yon moun. W ap gade kòman bagay la piti, yo menm di sa genlè se kèk ekstraterès sa ye. E li gen 4 dwèt, li gen lonbrik, w ap gade 2 pye li, sa sanble a yon moun tèt koupe. Lanati, li toujou pote de choz etranj pou nou menm. Nou prale kounye a pou nimewo 5 lan. Se yon jèn ameriken, misye deside al fè yon vizit nan yon simityè. E anpil defwa, moun yo renmen al fè vizit sa a defwa nan nwit. Ebyen, nan vizit misye al fè nan simityè la, misye dekouvri yon bagay ki trè etranj. Li wè yon imaj, yon èt ki enpe flou ki ap deplase. E si w ap swiv avè mwen, w ap wè imaj la k ap deplase. Osito ke misye wè bagay sa, misye kouri, misye kite sa l t ap filme a. Nou prale pou nimewo 4 la kounye a. Nan nimewo 4 la, sa al pase an Chin. E nou konnen Lachin, li vrèman asosye li avèk kesyon dragon an. Ebyen, gon jenn gason ki temwanye, li wè yon dragon e li filme li. E lè misye wè dragon sa, li filme l, videyo sa, li fè la une nan jounal chinwa yo e atravè lemond. Paske anpil dèfwa nou toujou di dragon se yon èt imajinè ke li ye. Paske depi lè nou fèt, nou pa wè reyèlman yon dragon. Ebyen, misye deklare li menm li wè dragon an jiskaske l arive filme dragon an. Men kesyon nou poze, èske reyèlman se yon dragon ke li te ye, oudimwen li te filme l vre? Sa a, se gwo kesyon ke anpil moun ap poze. Sa a, se misye sèlman ki konnen èske se vre, oudimwens èske se manti ke li ap bay. Nou prale. Kounye a, pou nimewo 3. Nimewo 3, sa li pase nan yon espas selès. E w ap gade, e kòmsi se yon èt k ap monte desann. E jan de bèt sa yo, nou konn wè jan de bèt sa yo an Ayiti. E si w raple nou, bèt sa m konn rele li la gratèl. E wè, l ap monte desann nan syèl la, e pandan w wè eklè ap fèt, yo filme li. A, pa gen moun ki jiska prezan idantifye nan ki syèl li te ye, men yo arive filme li. Pou nimewo 2 a li menm, sa a li pase Ozetazini. Yon jèn gason ki pandan li al filme, li kwaze yon èt, ebyen li te mete lapolis okouran. Se yon chen, chen sa a yo ba li yon non zonbi chen. Paske yo wè li vrèman zo, li sanble a yon chen, men lapolis pa t janm arive idantifye l kòrèkteman. Se sa k fè yo rele li zonbi chen. Nimewo 1, yo rele nèg sa a nèg papiyon. E nonm sa a, yo wè li plizyè kote. Yo menm fè imaj misye nan kèk peyi, yo menm pale anpil, anpil de misye. Men sa ki etonan, gen moun menm ki menm di yo kwaze misye sou wout yo. E w ap gade, misye gen trè yon chovsouri. Misye vrèman dwòl, li pa ta vrèman dwòl, men anpil moun di yo kwaze misye, yo fè foto misye, e si w ap gade yo filme, men èt sa ki ap vole nan syèl la. Yo jwenn li sou yon pon, yo jwenn li nan plizyè peyi. E se pa yon sèl peyi yo jwenn li, yo jwenn li Ozetazini, yo jwenn li an Ewòp, yo jwenn li nan plizyè peyi. E sa fè mwen di ou, zanmi mwen yo, lemonn li chaje avèk mistè ladan l. E sa k fè, gen anpil bagay nou p ap janm arive konprann vre. Mwen remèsye w anpil zanmi mwen, paske w te pran tan w, ou te pran swen w pou te swiv ti videyo sa a avè mwen. M toujou di ou, m ap chèche pou ou, depi m jwenn, m ap pote pou ou. Mèsi a ou menm ki t ap gade ti videyo sa. Mèsi anpil tou a ou menm ki abone a chanèl la. Ou menm ki poko fè sa, m ap toujou ankouraje w al fè sa kounye la. Paske lè w fè sa, l ap ankouraje mwen pou mwen fè plis rechèch. Mèsi bokou. Trè a byento pou yon lòt videyo.